Ebyen, aswè a mwen vin di w pwofite letan pou w kapab mete men nan travay Leseyè. E aswè a m pa konnen èske li gen yon tanp pou n bati pou Leseyè. Èske nou nan nesesite dabò pou n bati yon tanp pou Leseyè? Pou n bati yon otèl pou Leseyè, ou dimwens pou n repare lotèl Senyè a? Bondye beni w legliz lan. E aswè an, si m ta voye je m andedan tanp lan, mwen wè l gen anpil reparasyon k ta dwe fèt. Leseyè beni w. Gen anpil reparasyon k ta dwe fèt. E aswè an, e nou kapab di nou gen yon tanp, ou dimwens nou gen yon tanp pou n sèvi Leseyè, pou nou adore Mèt lan aswè an. Men gen anpil reparasyon, gen anpil bagay pou n pase men pran yo. E si w gen zye espirityèl, aswè an, mwen kapab di w w ap wè de preparasyon ki dwe fèt andan lotèl Leseyè a. Bondye beni w legliz lan. E aswè a, nou vle pale de tanp sa a ki se kay sa a n ap sèvi, n ap adore Leseyè, ki gen yon sans literal ladan l. Epi nou vle pale de kò w ki se tanp Leseyè. Bondye beni w legliz aswè a. Nou vle pale kò an ki se tanp Lesenyè nan yon sans senbolik. E se sa k fè li di nan 1 Korentyen 3 vèsè 16 a 17, li di kò nou se tanp Bondye li ye. Leseyè beni w aswè an. E m ap di w aswè an, tanp sa n ap adore la a, kay sa n ap adore la a, se vre l gen reparasyon k bezwen fèt. Se vre gen bagay nou bezwen fè ladan. Men nou gen yon tanp nou bezwen repare, ki se lavi w aswè a. Bondye beni w legliz la. E m ap di w aswè an, pito nou plis voye zye sou lavi pèsonèl nou, pito nou plis voye zye e sou tanp sa, kò nou ki senbolize tanp Leseyè, li mande anpil reparasyon aswè an. E m ap di w, si se konsa w ye aswè an, ou pa kapab bay Leseyè yon sakrifis. Ou pa ka bay Lesenyè yon adorasyon ki sensè, ki agreyab devan Bondye. Si se jan lavi w ye aswè an ki reprezante tanp Leseyè, m ap di w fè yon tchèk nan lavi w aswè a pou w wè. Èske pa gen yon reparasyon ki dwe fèt nan lavi w? Èske pa gen yon chanjman ki dwe fèt? Èske pa gen yon preparasyon ki dwe fèt? Èske pa gen yon kontrisyon ki dwe fèt nan lavi w? Bondye beni w legliz la. Kò nou se tanp Leseyè. Li di nou pa ka fè nenpòt bagay avèk kò nou. Lè nou rive pi ba, nou rive nan vèsè 17 lan, li di si yon moun kraze tanp Bondye an, Bondye ap kraze l tou. Paske, li di poukisa? Li di se nou menm menm ki tanp Leseyè a. Kòman ou kapab kraze tanp Leseyè a? Dèske ou se kretyen, dèske Lesenyè rele w antanke prèt k ap sèvi Bondye, antanke temwen k ap sèvi Bondye aswè an, epi ou di nenpòt sa ou vle avèk bouch ou. Ou ale kote ou vle avèk kò sa. Ou ale kote ou vle avèk tanp Bondye. Ou di nenpòt bagay avèk bouch ou. Ou nan tout sòs. Ou nan tout ran aswè an. Ebyen se detri w ap detri tanp Bondye a. Bondye beni w. Paske Sentespri pa abite nan yon kò ki nan tout malpwòprete. Sentespri pa abite nan yon kò ki gen ògèy, nan yon kò k ap pale moun mal, nan yon kò k ap fè medizan. Sentespri pa la. E lè w se yon moun konsa, ebyen w ap detri tanp Lesenyè a. Lesenyè di li pa gen lòt bagay l ap fè, ebyen l ap detri w, l ap kraze w tou. Menm jan w kraze tanp Lesenyè, Lesenyè ap kraze w. Gen anpil moun la, gade m ap di w, anpil fwa ou wè w nan pwoblèm, e men Lesenyè k sou ou, e Lesenyè k ap pase wè w, paske w detri tanp Bondye aswè a. Kò nou se tanp Leseyè. E ki abiman nou pran avèk kò nou? Kote nou ale avèk kò nou? Ki kote n ap drive avèk kò nou ki reprezante tanp Leseyè aswè a? E vre, aswè a nou kapab di nou vin lakay Bondye, nou vin nan yon kay, nou vin adore Leseyè. Men m ap di w, si w pa konsakre kè w, w ap chante se vre, w ap priye se vre, w ap jene se vre, men Leseyè p ap tande w, paske tanp li an, li pa pwòp. Nou bezwen fè yon tcheke lavi nou aswè a. Antanke moun ki reprezante tanp Senyè a, antanke moun ki reprezante pou èt pou Leseyè, nou bezwen fè yon tchekòp nan lavi nou pou nou wè èske n ap byen fonksyone, pou nou wè èske n ap byen mache jan nou ye a. E lè nou gade nan 1 Pyè 2 vèsè 5, li di nou menm tou, li di konsa, tankou wòch vivan, kite Bondye sèvi ak nou pou bati kay li an, ak pouvwa Sentespri an, pou nou ka sèvi l tankou prèt k ap sèvi pou li. Bondye beni w legliz la. M pa konn konbyen moun ki yon wòch vivan aswè a. E se sa k fè Leseyè ta pral di Pyè, se sou ou m ap bati, m ap bati kay la. Paske li konnen, li konnen depi l bati kay la sou nou, depi l bati kay la sou wòch la, gwo van pa ka soufle l, gwo van pa ka lage l atè. Ebyen aswè a, Leseyè di, li bezwen pou n kite Lesenyè itilize nou antanke yon pyè, antanke yon wòch vivan pou l kapab bati kay la. Lesenyè beni w. Wi, nou bezwen sèvi tankou prèt k ap sèvi Lesenyè, k ap viv pou li. Nou sipoze fè wè n ap viv pou Lesenyè toutbon. Nou sipoze fè wè nou se tanp Lesenyè. Aswè a, m ap di ou, e pa de reparasyon ki dwe fèt nan tanp lan. E pa de reparasyon ki dwe fèt nan lavi ou. E pa de reparasyon ki dwe fèt nan lavi ou, madanm marye. E pa de reparasyon ki bezwen fèt nan lavi ou, mesye marye. E pa de reparasyon ki bezwen fèt nan lavi ou, jèn fi, jèn gason, aswè a. Paske kò ou se tanp Bondye. Ou fè twòp malpwòpte ak kò ou. Ou fè twòp bagay ak kò ou. Ou drive kò ou twòp kote. Ou nan tout kwen. Ou nan tout lo. Aswè a, èske w reprezante tanp Leseyè a? E se vre, yo ka wè deyò w sanble ak kretyen. E vre, yo ka wè jip w ap bale sou pye w. Gade, depi w parèt, yo wè se yon zanj k ap parèt. E poutan, anndan w se yon tonm blanchi. E nan kay la w ap rantre, w ap fè bèl, w ap fè yo wè nan kay la. Men anndan w pa gen anyen. Li se yon tonm blanchi. Deyò w ki sanble ak kretyen, men anndan w pa sanble anyen. Se sa k fè, li di Lespri Bondye a, li abite nan kè w. E dèske Lespri Bondye abite nan kè w, dèske Sentespri abite nan kè w, e pou l jayi sou vizaj ou, sou konpòteman w, sou jan w mache, sou jan w pale, sou jan w konpòte w, sou jan w aji, e pou Sentespri an, li briye nan ou. E se sa k fè, nan menm 1 Pyè 4 vèsè 17, li di jou Senyè an li pa lwen rive. Jou jijman an pa lwen rive. E li di konsa, Lesenyè, li p ap kòmanse lòt kote, anndan legliz l ap kòmanse. Aswè a w ta poze tèt ou kesyon, kòman w fè w ap sèvi Lesenyè? Kòman fè nou se prèt? Kòman fè nou se temwen? Epi pou jijman an kòmanse anndan legliz? E paske Lesenyè li konfye w yon travay aswè a. E paske nou se prèt, nou se temwen Bondye sou tè a. Nou pa ka konpòte nou tankou lemonn. Lemonn ka fè sa yo vle, men nou menm ki kretyen nou pa ka fè sa nou vle. Men anpil fwa, nou wè legliz gade, yo konvèti yo an lemonn. Yo konvèti yo an lemonn. M ap di w gade, levanjil ap preche, yo fè sa yo vle. Levanjil ap preche, pa gen chanjman. Levanjil ap preche. Men yo pa vle repanti. E vre ou ka chita andan. E vre ou ka fè w wè ou sanble ou se kretyen. E vre nan adorasyon yo, y ap wè se w sèvant. E vre nan mesaj ou yo, y ap wè ou se w predikatè. Y ap wè ou se w sèvant. Y ap wè ou se w mesye, yon òm de Dye. E vre, men m ap di w, èske andedan w Sentespri abite? Antanke tanp Leseyè kote Sentespri abite. Èske Sentespri a li abite? E m pral di w, menm lè ke ou ta bay yon milyon pou n ta konstwi yon lotèl pou Senyè a, M ap di w, nou te mèt fè la tounen yon mezon blan. Depi lavi nou pa nan kondisyon, depi tanp sa li pa prepare, nou pa ka ofri Leseyè anyen ki bon. E vre nou ka gen yon bèl tanp, e vre nou ka pa adore, e vre nou ka preche, e vre nou ka fè wè nou gen yon bèl tanp, men Leseyè li pa abite. Aswè a wi, m ap ankouraje w pou mete men nan travay Seyè. M ap ankouraje w pou nou rekonstwi tanp lan, pou n remanye bagay la. E vre, w ap gade anlè a, nou kòmanse yon tanp. Nou kòmanse yon lotèl anlè a. E m ap di w aswè a, si gen yon moun ke lavi l li pa t nan bon kondisyon, bat pou pa moute nan lotèl sa k vèk lavi w konsa. Bat gade pou kite fatra yo la, bat pou kite fatra yo anba, paske yo di m wi, sa pa t fèt pou yon legliz. Sa se yon sipèmèkad li te ye. Nou lwe l. Men kounye a, nou bezwen bati yon lotèl pou Leseyè. Nou bezwen remanye bagay la. Nou bezwen fè yon bagay. Gade, lè n ap adore, pou n santi n byen. E menm jan n santi n byen, pou zanj yo santi yo byen. Pou Lesenyè santi yo byen. Menm jan nan maten an, li t ap di, pandan zanj lan, li desann, li boule lansan. Gade, ebyen, m ap di w, gade, li di priyè jis yo, yo monte. Pandan zanj la ap fè aksyon an, gade lè jis yo priye, pandan pèp la priye, priyè amou, li moute. Se vre, nou bezwen lajan. Nou bezwen pou n fè yon lotèl pou Leseyè. Men m ap di w gade, ou wè jan lavi w ye an, si se konsa lavi w ye, ou pa bezwen mete men nan konstriksyon Leseyè. Ou ka bay pou fè moun wè, se vre yo wè ou bay, men Leseyè li pa asepte l, Lesenyè pa resevwa l, paske lavi w li pa bon devan Bondye. E m ap di w sa aswè a, lè n ap fè bagay Bondye, se avèk lòm, e avèk moun Bondye pou nou fè l. Lè nou di n ap fè yon bagay pou Bondye, se avèk moun Bondye. E moun ki gen Bondye nan yo, e yo ki pou mete men. E sa k fè m ap di w gade, apre yon frekan site David fè, David bezwen bati yon lotèl pou Lesenyè. Lesenyè di, gade, m pa pran l nan men w non, Da. E pa ou k ap bati l. E pitit ou a k ap fè l. Aswè a se vre, nou bezwen pou n konstwi lotèl la. Men m ap di w, anvan ou vin depoze ofrann nan, rekonstwi lavi w anvan, tande. Fè yon tchèk nan lavi w anvan, tande. Mete yon wòch kwen nan lavi w, tande. Avan ke ou vin bay pou n bati lotèl la. E konsa m ap di w, Labib di moun ki bay, Lesenyè toujou beni yo. Men w ap sezi wè, gen yon fason lavi w ye devan Bondye. Ou lonje men w bay nan travay, epi w wè w vin pi mizerab. Ou vin pi mal pase jan w te ye a, paske w pa nan kondisyon pou w ta fè sa pou Bondye. Aswè a mwen vin konseye w pandan ke m ap kite w. Ann pa fokis twòp sou tanp sa a, sou sa n ap gade sou kay sa a, men ann nou plis fokis sou lavi nou, paske lè Jezi Kris retounen, menm jan l di l nan 1 Pyè an, li di jou jijman Bondye a pa lwen pou l retounen, e se anndan legliz ap kòmanse. Pandan Jezi vini, li p ap moute avèk tanp lan. Pandan Jezi vini, li p ap moute avèk chèz la. Pandan Jezi vini, li p ap moute ak anpoul yo. Pandan Jezi vini, li p ap moute ak enstriman yo. Men li bezwen kè w, li bezwen w nan kondisyon pou w kapab moute. Se sa k fè aswè a, ann plis fokis sou kò nou ki reprezante tanp Leseyè, kote Sentespri a abite. E lè nou nan kondisyon konsa, lè Sentespri a abite nan nou, lè nou priye, lè nou ofri l adorasyon yo, y ap moute nan nen Leseyè tankou yon pafen de bòn odè. Lè sa, menm jan kantik la di, resevwa mwen kòm yon ofrann damou. Kòm yon sakrifis ki fè kè ou kontan, kòm yon pafen ki gen bon sant, Senyè. Ebyen, lè sa, lè w adore, Lè w priye, Lesenyè li va resevwa w. Nan dènye jou a, pandan Lesenyè fè aparisyon l, ebyen gade, lemonn va rete, men ou menm ki t ap sèvi Lesenyè, ou va fè wè ou se temwen Jezi. Ke Bondye beni w.